Bonswa oubyen bonjou fanatik yo, kòman nou ye? Sa depan de a lè w ap gade videyo sa. Tande, nou pote yon ti videyo pou nou kote nou pral prank Dafka avèk Gracie. Mwen rele Gracie depi yè, mwen di l konsa pou l vin kote m, mwen gen yon bagay trè ijan pou m pale avèk li. Li di m l ap vini a lè sa lakay la. Kounye a, m gentan konnen li rele m, li di m li deplase l ap vini. Kounye a, Gracie nan wout, kounye a m apral prank Gracie avèk Daphné. Swiv byen pou nou wè fanatik yo. Batay ki pral gen jodi a, m pa vle bagay la rive pou tout bon non, medam sa yo ka met men nan kòlèt. Ann swiv pou nou wè. Gracie, m byen, ou menm, epa w gentan vini? Yon bagay m te vle di w wi. E sa k fè m te vle w vini la menm pou nou te ka pale. Ou mèt avanse. Ou pa t ka di m nan telefòn? M pa kwè, m pa kwè Non, bagay sa, gen bagay, non, gen bagay ou pa oblije pale nan telefòn. Ou konnen pa tout bagay pou n ka pale nan telefòn. M ap tande, mèt kòmanse. Enben avanse paske ou konnen. Tande, yon bagay mwen tande, m ta renmen konnen sa m tande a èske se yon reyalite. Kisa l ye? Men, elas, si sa ta yon reyalite, m pa t ap bezwen kòm zanmi ankò menm. Men, di m kisa, paske m pale paske peyi sa se chanje twòp bagay ki fè zen ladan l. Bon, pou sa m fè w vini la, m pa t ka di li nan telefòn paske gen bagay moun pa pale nan telefòn, gen bagay m pa ka eksplike nan telefòn, m oblije fè w vini. Men, gon moun ki rele m, li di m konsa, ou te ansent, ou te gentan gen 3 mwa ansent, ou jete pitit la. Sa vle di, ou fè avòtman, ou jete pitit la. Men, m ta renmen konnen kote, poukisa w fè aksyon sa, poukisa w fè krim sa? Kote w soti a pawòl sa, Michou? Kote w soti a pawòl sa? Li pa enpòtan kote m soti avè l, men m bezwen konnen èske se vre, sa moun nan di a èske se vre. Bon, m zanmi ansanm avè w. M pa gen mennaj e m pa t konnen, m pa t konnen m te gen, m pa t konnen sa te rive m menm epitou m pa t konnen, menm si sa ta rive m pa gen moun pou m esplike afè m. Bon, fò w ta di m kiyès moun ki di bagay sa, men non, m pa kwè moun te ka fè manti, ou pran son manti sou ou konsa. Moun nan k di m sa a, ou rekonèt li tou, m pa kwè moun nan te ka fè manti sou ou. Moun nan li alèz avè w tou. Moun nan rekonèt ou. Yon moun deyò pa t ap janm di yon bagay konsa si l pa gen sous de sa l ap di a. E ke non, m pa dakò. Si yon moun di w yon bagay de mwen, ou ka di m sa. Ou kapab rele m di Gracie men sa entèdi, m pa pral mete w nan zen, m pa pral mete, m pa pral di konsa se ou menm ki te di. Paske non, m konnen m pa t sa vre, m pa t ansent. Kote ti vant mwen te ka pote bebe? Ah, enben, mwen menm, si yon bagay konsa ta fèt, m pa bezwen kòm zanmi ankò. Kòman pou w ansent epi pou w avòte, pou w jete pitit la? Ou konn si se pa yon sèl w ap fè? Kot valè w ye la? M pa t ansent vre, m pa t ansent. Bon, m pa t gen mennaj mezanmi. Bon, m pa t gen, bon, m ta rive ansent. Pou kiyès moun m ta rive ansent? Enben, di m kiyès moun, di m kiyès moun ki di w bagay konsa pou m mande l kilè m te fè sa, avèk ki moun m te fè sa pou l ban m menm mari a menm. Bon, m pa t ansent vre. M pa renmen sa, gen moun ki sitèlman tripotay, depi yo ap byen viv nan yon peyi, yo pa bezwen konnen kisa w fè, y ap panse nonm ou genyen. Bon, m di w sa, w ap di m si se vre ak si se pa vre, paske kote bagay la soti a, soti nan bon sous, m pa oblije di w moun nan k di a. E ke w ap di m kiyès m p ap deplase la si w pa di m kiyès. Bon, m soti anba bagay maladi kowonaviris sa, m soti anba lakay mwen, m pran moto, m deplase pou m vin la, bon, m kounye a se nan yon zen m tonbe, m te di ke m te ansent, m jete pitit la sou 3 mwa. Bon, kote vant li ta pral ansent la? Bon, kote m ta pral mete pitit sa? Enben, si w kwè m manti, ou mèt rele Dafka. Se Dafka ki te rele m, li te eksplike m bagay. Oh, Dafka ki di w bagay konsa? Li rele m yè, li rele m yè pandan m chita ansanm avèk li anndan. Yè bò 3 zè, li eksplike m bagay la nan bon ti mamit. Li di konsa, ou menm ki di m sa menm. Ou di konsa pou nèg la w ansent lan, ou pa t renmen ansanm avèk li. E se yon kòb li te ba ou, kounye a ou al fè yon, ou al lage ba li, ou ansent, ou pa kenbe pitit la. Dafka ki di m sa menm, si w vle l anndan, w ka al mande l. Wè si Dafka di w bagay konsa, li ka touye moun tou. M pa janm antre nan konvèsasyon avèk Dafka pou m esplike l yon bagay konsa. Ki kote Dafka, kisa Dafka ye pou mwen sa pou li ta konn viv pou mwen konsa? Dafka anndan, ou mèt rele l. Ou mèt rele l. Zanmi, pral gen batay, pral gen goumen. Ah, pwoblèm. Bon, m te se konnen ki lajan m t ap pran, kounye a m jete pitit la, m bay se ou menm ki pou sa. Ki kote m te mete w chita pou m te esplike w yon bagay konsa? Ki kote sa te ka rive m tou? Bon, ki afè m te vin pou m ta pral esplike w? Mwen menm ki te di bagay konsa? Nan ki konvèsasyon m te ye ansanm avè w m te di w? Yo di m sa, ou gentan bliye? Yo pale avè m de yon bagay de Gracie, kounye a ou gentan bliye? Mwen menm ki te di w bagay konsa yè wi. Kounye a kou Gracie la ou bliye? Se ou ki te di sa wi. Men pale si mwen menm tonbe n ap menm kraze bagay mwen yo. Gracie bon, kipe Michou tande. Bon, si nou te di sa vre, bon, si nou te di sa vre, m pa konn bagay konsa non, fè Michou pa lè kote jwenn bagay li a. M pa janm nan yo di pou m ap pale sou moun, men poukisa ou menm Michou di w pa ta jwenn avèk bagay li a, mwen m pa konnen, m te di m te mete Michou chita, m te esplike l bagay konsa non, mwen m pa mete dlo pou mwen non, m pa konnen. Yè w di yon bagay ou gentan bliye l. Kisa m bliye a? Kisa m bliye a? Bon, ok, si w gen yon pwoblèm avèk Michou, regle pwoblèm ou a. M sezi. Men mwen menm m pa konn anyen. M pa gen kas, m pa janm gen pwoblèm avèk moun. Men Michou rele m la, m soti lakay mwen anba bagay malad konsa, m vin la kounye a se yon bagay zen a poule. Ebyen Michou te bezwen w deja, pa mete dlo pou mwen. Mwen m pa nan tripotay non mwen menm. Mwen menm tou m pa nan tripotay mwen. Mwen menm tou m pa nan tripotay. Mwen menm tou m pa nan tripotay. Epi tou sa gwòs. Ou te di m bagay la, admèt ou di l. Ebyen poukisa ou te di bagay la yè, ou te di l yè. Ebyen bat mwen si w konnen m di sa vre, bat mwen. Ebyen m ka bat ou. Ou ka bat mwen. Wi m ka bat paske. An pou manti, pou manti Michou, mwen Michou la, w ap bat Michou epi w ap bat mwen. Manti m fè? Si m gen pou m bat, m ap bat nou tou lè de. Yè a 3 zè, yè a 3 zè ou rele m anndan ou mete m chita. Paske m konnen m pa di yon bagay, m pa di, m pa fè yon bagay ki pa bon. Bon kote vant lan gen balans lan, kote vant lan, kote vant lan, kote vant lan. Si w bwè l avèk si w pa bwè l, se menm sa m konnen. Men si m te bwè sa, sa te gade w. Ebyen, m pa di l, m pa di m di l, gade yon koze mesye. Bon, ou di bagay la vre, bon e sè w li ye, sè w la pa t ap janm ka trayi w ansanm avè l non, e sè w li ye wi. E gran, e sè w li ye. Ebyen, si ou kwè li di m di w te gwòs ou bwè l, ebyen fè sa w fè a. Sa pa ka ban m pwoblèm, e pou m te ka bay, si w di sa ou menm, ou ka fè pi gwo bagay sou sè w la. Sa mwen ye a, ou fin di m bagay la, epi l ap rale. Ou pa gen kè pou kanpe devan Gracie pou di l. Kilè m te di sa? Kilè m te di sa? Yè w te di m sa a 3 zè. Si w te gen yon pwoblèm ansanm avèk Michou, regle pwoblèm ou avèk Michou. A 3 zè ou di m sa yè. Mwen menm m pa konn anyen de bagay sa n ap di a la. Michou genlè te byen bezwen di w sa deja, li pa t konn kòman pou l te di, ni al pase pa mwen. Donk, pa mete dlo pou mwen nan afè nou. M te konnen, m te konnen ou te sa Dafka, ou fin bay la kounye a w ap di. Kounye a pou m t ap di w sa. Bon, si m pa t gen, nan ki fè si te gen, ok. E ou te konnen si w pa t vle kenbe pitit ou avèk ou, pa t konnen de sa w pale a. Si Michou e sè w li ye, li di ou di bagay la yè. Yè aprè Michou rele m nan telefòn, li di konsa l ap tann mwen pou l di m yon bagay. Li pa vle di m nan telefòn nan, kounye a fò m vini se ou menm ki di. Kounye a w pa di m kilè, ki jou, kilè m te mete w chita. Eske se ou menm ki te gason, m ta renmen konnen. M ta renmen konnen pou yon bagay konsa pou non, m pa dakò. Ebyen, si w kwè ke Michou di w, m di tèl bagay, ou kwè ladan l, ebyen, bat mwen Gracie, bat mwen. Bon, men sa la devan kò, kòman m pa ta fè kò, konnen e pa vin antre sou mwen. Gracie, ret nan wòl ou tande? Ebyen, fè m rete nan wòl mwen non. E pa vin antre sou mwen. Bon, men Michou menm fin di afè l, men fè bak dèyè. Ebyen, m pa di w se manti Michou ap fè, kilè m te di bagay sa? Kilè m te di bagay sa? Fè atansyon la pou m pa pran kòlèt ou la. Ebyen, pran kòlèt mwen non, Michou. Oh, se yon sèl nou fè? Se yon kò nou fè pou nou bat mwen? Ebyen, men mwen la cheri a. Jodi a bat mwen. Jodi a bat mwen, m p ap deplase si w pa di m kilè. Ebyen, jodi a bat mwen. M tou regle afè w ansanm avè Michou. Epi, fè Kòman pou regle afè l avè m nan? Ou fin di afè w pou l ap di w la. M pa mete m nan afè nou, ni ou menm ni Michou. Talè la, m pa pran ni kòlèt ni ou menm ni Gracie. Ou pa pran l, ou pa kòmanse pran depi konnen, ou pa Kounye a lè yon moun fin di yon bagay, moun nan soti pou l bat moun nan. Epi tou l ap rale kò l ankò. Ban m mete telefòn mwen la. Bon, l ap M di konsa, m di m pa konn anyen de bagay sa n ap di a la. Tanpri pa mete dlo pou mwen. Ou konn nou kòmanse fè m fache la. Nou kòmanse fè bonnèt mwen vire dèyè tèt mwen la avè bagay nou n ap di a la. Mwen m pa konn anyen de sa n ap di a la. Tanpri silvouplè. Mwen pou ta fache, m pa fache pase w. Mwen poko vin te fache. tande la ou menm nan. Ou wè m pa renmen sa non. Tifi a toujou ap fè fèzè sou moun. Timoun fò ti vire, fò ti vire. M te ka bat ou la ou menm. M te ka bat ou. Mwen k t ap bat ou menm kwè. Mezanmi, gade kòman medam yo ta pral goumen sou kont mwen la mezanmi pou yon ti prank. Oh! Medam sa yo gen gwo san. Kounye a granm madanm m vin lakay ou san yon pwen pou vin pran m. Kounye a la si m pa t vini, kounye a si m te vini san benyen, san benyen. Ou te pou pran Gracie nan prank ou a pou kont ou, men ou pa t dwe mete m ladan. M pran Dafka, m pran Gracie. Mezanmi gad kòman medam yo gen gwo san, medam yo pa mal pou goumen. Ze! Gracie manke pran kòlèt Dafka. Mezanmi, e manti wi mezanmi, gad gwosè yon manti pou yon moun fè sou yon moun kounye a pou l di konsa, oh gade kòman medam yo gen gwo san. Gracie manke bat mwen, mwen menm m t ap kenbe kòlèt li konsa la, m mete l deyò isi a. Tande, mesye, gen bagay nou pa sipoze fè mezanmi, pou nou rele moun nan jis lakay li, jis, moun nan rete jis Lodomingue wi mezanmi, li pran mach, li pran moto, li vini la pou m prank li. Oh Gracie, m ap ba w kòb moto a tande. Non m pa renmen sa, gade m te gentan bagay, m te gentan fè yon ti kwen, paske m sonje m te gen yon ti mennaj, m te esplike sa, kounye a m te ka panse, m te ka panse. Bagay la gaye, wè bagay la e pou tout bon. Yo t ap mete men nan kòlèt lòt vre wi. M t ap gen rezon, wè. Michou, Michou, bagay sa pa bon kounye a Gracie te ka tiye m la sou kont ou. M pa nan bagay sa. M pa t di w sa. Epi tou, m te ka kenbe kòlèt Gracie la, m fè l mete l deyò bò isi a. Fanatik yo, nou wè jan Dafka avèk Gracie gen gwo san. Ok. Non, m pa dakò, se yon bagay reyalite li, paske m konnen tout jèn fi nan lari son yo fèzè, yo tripotay, y ap tann pou yo di yo pa bezwen pale. Pou mwen, m panse se yon bagay reyalite li, m gade m te kòm, y ap kòmanse tire kou la, m pa dakò, m pa dakò. Epi pa fè m bagay konsa ankò. M ta renmen wè medam, se paske m wè medam yo anvi mete men ki fè m oblije di yo. M oblije di yo se prank m ap prank wi mezanmi.